Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki antre lakay ou e jan m toujou di, enfòmasyon k ap pase nan mond lan se priyorite nou epi ede w pale anglè ki se yon lang ki vrèman enpòtan, k ap ede w jwenn anpil opòtinite tankou travay, vwayaje san okenn pwoblèm. Nan dènye videyo a, nou te pale de Etyopi, nou te ba w tout detay kote ke premye minis la te pase lòd avèk popilasyon an pou yo pran tout sòt de zam pou yo kapab goumen kont rebèl yo ki te di yo ap mache pou yo vin pran kapital peyi a. Jodi a m ap prezante w peyi Libi. Libi se yon peyi Afrik di Nò, yo genyen mè Mediterane a. Lè m di mè Mediterane a, gen anpil moun ki konn ki lanmè m ap pale, paske daprè estatistik ki fèt, yo di ke majorite Afriken ki mouri nan mè Mediterane a, yo se Libyen, paske yo di Libyen yo di yo menm jan bagay la ye nan peyi a, yo pa prete, yo anvi antre Ewop, yo di alaso sa ki mouri zafè yo, genyen k rive e genyen ki mouri nan lamè Mediterane. Li konsidere tankou katriyèm pi gwo peyi afriken epi dizyèm nan ran mondyal. Kapital li se Tripoli. Majorite ladan yo se mizilman. Pwodiksyon nasyonal yo pi gwo ke tout peyi an Afrik. Yo gen petwòl epi yo se manm Lig Arab. Yo nan Inyon Magrèb Arab epi yo nan OPEP. 10 an aprè, Mohamed Kadhafi, ki te yon militè epi yon chèf deta peyi Libi, mouri rache paske yo t ap maltrete pèp la pandan 41 ane rejim li an te fè sou pouvwa a. Depi lè sa, peyi a tonbe nan yon enstabilite politik ki koute lanmò anpil sitwayen. Se youn nan rezon ki fè majorite moun k ap mouri nan Mediterane yo, yo di se Libyen paske yo di yo menm yo p ap rete an Libi, bagay la pa bon pou yo, yo di yo ap mete pye yo deyò. Yo di olye se pa bal yo mouri, yo pito al mouri nan lanmè Mediterane pou yo gade yo si yo te ka rantre an Ewòp. Sa k pral kreye gwo pwoblèm aktyèlman la a, se Seif al-Islam, ki se pitit Mohamed Kadhafi, li anonse ofisyèl kote l pral kote l pral poze kandida pou l vin prezidan pou l chanje sitiyasyon peyi a. Pandan ke kominote entènasyonal la ap chache misye kou chen fou pou yo mare l kont krim kont limanite. Majorite moun yo di si misye ta tounen pou l vin dirije peyi sa pa rapò avèk sa papa l te fè peyi sa pase, yo menm yo p ap rete. Bagay sa a koze yon gwo pwoblèm nan peyi Libi. Kominote entènasyonal la, la Turquie, la Frans, Etazini, y ap fè tout sa yo konnen pou yo kapab mete yon lapè nan Libi, men jiskaprezan, bagay la la, bagay la vrèman difisil e kamera Infolang la nan nenpòt sa k ap pase nan peyi.